mèsi. Yon senp ti mo pou yon gwo Bondye. An verite, m santi sa pa ase. Woy, m santi sa pa ase. Mèsi, yon senp ti mo pou yon gwo Bondye. An verite, m santi sa pa ase. Woy, m santi sa pa ase. Woy, m santi sa pa ase. Woy, m santi sa pa ase. O wi, mèsi. Mèsi, yon senp ti mo pou yon gwo Bondye. An verite, m santi sa pa ase. Woy, m santi sa pa ase. C'est de l'Éternel que cela est venu, c'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. 2010, 2012, 2022, 10 ans. Gen moun nan 1 an, nan 2 zan, nan 3 zan, e ki poko kapab anfante, pa dekouraje. Paske m t ap tande yon sèvitè ki t ap pale, li di ke kèlkeswa moun ki gen yon temwanyaj, pa kite ane a fini pou pa bay Bondye li. Paske anpil fwa nou engra. Gen bagay Bondye fè pou nou, fòk nou di sa. Gen anpil moun ki nan sitiyasyon difisil, yo kapab panse se sèl yo menm ki ladan l. Epoutan, nou menm, Bondye deja fè sa pou nou, Bondye pa janm pa la. Pa gen anyen ki fèt avan lè, e pa gen anyen ki fèt aprè lè. Bondye te la, aprè 10 an, Bondye fè nou kado yon pitit gason. Nou di Bondye mèsi. E nou di mèsi a chak moun ki t ap ede nou priye. E gen moun ki t ap ede nou priye, ki prete nou jenou yo, nou pa menm rekonèt yo. Ke Bondye beni yo davantaj. E nou, se yon ti kout nan temwanyaj nou bay. Paske nou pa ka kite ane 2022 a fini pou nou kite l pase konsa, san nou pa di Bondye mèsi. Men se poko afè a sa. Se yon ti kal li ye toujou. Antouka, nou di mèsi a tout moun ki te ede nou dan lapriyè. Mèsi, kontinye ede nou. Paske se pa ankò lafen. Paske Bondye deja ba nou li, pou Bondye montre nou kisa pou nou fè pou pitit sa. Li kapab sèvi Bondye, li kapab itil kòm yon vèso donè lakay Bondye. Nou di Bondye mèsi. Se yon ti kal nan temwanyaj la m ba nou toujou. E m pa vle ane a pase san n pa di anyen. Paske gen moun ki nan moman difisil, ki ka panse yo fin dekouraje 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an dekouraje. Men, nou menm, aprè 10 an, men sa Bondye ka fè. Bondye fè l. Mèsi a tout moun ki t ap ede nou priye. Si n ta pran pou n fè pèsonalite, nou p ap kapab fin site non moun. Men, nou di Bondye mèsi pou tout moun. Mèsi. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Amèn.